Apeprè 200 Ayisyen te reyini nan Miami, lendi 18 oktòb 2021 an, pou pwoteste kont depòtasyon masif Ayisyen ki pase sou fwontyè Meksik-Etazini an. Plizyè gwoup te mete ansanm pou òganize manifestasyon sa a, pami yo BAJI, FLIC, AFSC, Fanm, Miami Workers Center, elatriye. Yon manm BAJI, Black Alliance for Just Immigration, Alyans Nwa pou Imigrasyon Jis, Sancha Etienne. Well, gen anpil demand ke nou genyen, se sa k fè nou la jodi a. Premye demand ke nou genyen, n ap mande administrasyon Biden nan pou yo revoke tit 42, sa nou rele Title 42 a. Se yon lwa ki pa gen anyen a wè avèk sa k ap pase a la. Yo itilize ajenda rasis yo pou yo kapab depòte Ayisyen. Se pwoblèm sa ki gen. Gwoup Rara Lakay te la pou chofe foul la e mete anbyans. E rezon ki fè nou la, nou menm, nou se Rara Lakay, ou konnen, nou ap viv nan kominote ayisyèn nan la pandan 18 an. E nou toujou ofri sèvis nou avèk popilasyon an ki nan Florid. E lè gen yon evènman, lè gen yon event k ap fèt, nou toujou la depi yo adrese nou, yo mande nou patisipasyon, nou vin bay patisipasyon pa nou. Kòm sa k ap fèt jodi a la, se pou lè imigran e nou menm tou, nou gen dwa di, menm lè gen anpil nan nou menm ki natiralize, se imigran nou ye tou. Ou konprann sa m vle di w la? Sa k ap pase yo, li frape nou. Nou vin la pou n bay sipò pa nou. Wi, tout moun se imigran apre endyen yo. Apre endyen yo, tout moun ki nan peyi a se imigran yo ye. Yon jenn gason, François Alexandre, te la pou sipòte mouvman an. Mwen se kandida Distrik 5 lan, lan Miami menm. Distrik 5 lan fè pati de Ti Ayiti, Liberté Cité, Overtown. Prèske yon distrik ki gen moun nwa ladan menm. E se Afriken ki peple l plis avèk Ayisyen. So, nou la paske depòtasyon ap fèt. Pa sèlman Ayisyen non, but kounye a gen yon pakèt Ayisyen y ap depòte. Tout Ayisyen ki sot lan Chili, tout Ayisyen ki soti lan Brazil, ki fè tout mach sa yo, yo antre an Meksik, moun sa yo menm yo deside depòte yo. Se moun ke ki peye tout lajan yo pou yo kite Ayiti paske jan Ayiti pa bon an menm. M fèk sot fè 4 jou lan Ayiti e franchman Ayiti pa yon peyi pou yo voye moun sa yo bak ladan. Manifestan yo te fè yon chèn ak tib an plastik pou bare ri a. Se nan moman sa lapolis Miami ki te prezan te deside arete yon dizèn nan yo pou mete fen nan sa k te sanble ak yon dezobeyisans sivil e mete fen nan rasanbleman an. Serge François Michel, Lavwadlamerik.